Jodi a se antèman 3 medam pami 6 moun ki te asasine nan Site Doudoun, nèg ki fè pati 400 mawozo yo te asasine. Nou te panse aprè krim sa a t ap gen yon gwo egzanp ki te trase. Jiskaprezan jan n ap swiv lan pa gen pyès egzanp ki ko trase sou baz 400 mawozo. Sètadi, baz 400 mawozo kontinye ap fè krim, kontinye ap fè dega nan ti tèt peyi nou an ki se Ayiti. Kidonk, lè n ap gade kòman mesye an, mari dam nan avèk 2 timoun yo, kòman sa ye pou li, kòman l tris, sa vle di li pa ka konsole l. Baz 400 mawozo detwi 3 moun nan yon fanmi. Donk, ou menm k ap gade, m panse ke w ap wè sa, sa vrèman tris. Kesyon m ap poze, èske nèg sa yo, yo menm yo pa konn pran konsyans? Nèg ki fè pati baz 400 mawozo yo, èske yo pa konn pran konsyans? Paske lè w ap fè dega, w ap fè dega, yn fwa ke ou pran konsyans, w ap bat pou pa repwodui sa ou te konn pwodui yo ankò. Ebyen, jiskaprezan, baz 400 mawozo kontinye ap fè dega, kontinye ap tiye moun, nou pa konnen ki kote sa prale. Donk, lòt kesyon n ap poze ankò, èske n ap kite se zonbi ki pou leve, ki pou al manifeste kont pwoblèm ensekirite? Donk, jan n ap swiv sa, jan n ap swiv la, nou oblije di konsa èske se zonbi n ap kite ki pou al manifeste kont pwoblèm ensekirite? Paske jan n ap swiv lan, nou wè prèske tout moun yo ap fin mouri, nou konprann, nou wè tout tan, baz 400 mawozo ap fè dega, de tanzantan ou tande yon grenn moun mouri, swa l mouri pa bal, swa l mouri, swa yo asasine l, yo brile l. Donk, nou pa konnen kote sa prale. Donk, guys, nou p ap pèdi tan, n ap kite w pou kapab gade videyo an, pou kapab gade kòman sa te ye, kòman antèman 3 medam sa yo te pase. Donk, sa vrèman tris, vrèman. Rele m non. 7! Sondy! Sarah! Lè se non nan demen, Papa Bondye Toupisan. Se li k konn chanje letan e sikonstans. Se li k ka jije. Aprè moun pa gen jijman sou latè. Chak moun ki mouri, ankèt se pouswiv. Yeah. Ou pa janm wè kote yo fè. Si se anlè, si se atè, si se a dwat, si se a goch, si se disparèt, ou pa konn kote yo fè. Zetwale, se sèlman Bondye ki kapab ba w. M konnen w te k ap travay, men m pa konnen. M pa konn ke m. Anmwey! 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 Se, m te sant pilòt. E timoun sa yo, m tande maketin t ap fèt pou lekòl ki rele Kèzini an. Lè m antre Pòtoprens 2005, timoun yo di sa m pral fè, sa m pral fè, sa m pral fè kote sa. Mèt Dezangle di m konsa gen sant pilòt pou m ale. Dènye jou m rive a, enskripsyon t ap fini. E lakay yo m rete de 2005 a 2021 m vin marye m al lakay mwen. Timoun sa k mouri a, m pèdi plis ke papa yo. Papa yo pèdi 2 pitit li. Sa yo di kon biyoloji bagay sa yo. Men se mwen k pou di w kisa m pèdi. Samdi maten jou timoun yo ap mouri a, m sot Tigwav, paske fèt lakay mwen se 15 out li ye. 15 out, mwen kite yon madanm mwen lakay mwen, m di m ap rive Leyogàn, epi Pòtoprens m ap vin m pran kòm nan timoun yo. Lè m rive nan riyèl la, mwen wè tout moun de men nan tèt, ap rele anmwe. Menm kote a se 2 pitit fi m yo k mouri avèk tout manman yo. Men lavi pa fini, se yon sèl bagay m mande leta, m pa mande leta jistis non. Mwen mande yo jistis pou peyi m. M pa mande jistis pou fanmi Dezanglo. Fanmi Dezanglo pa gen pwoblèm. e sèl gran frè m ki rete la nan fanmi an. M pa mande jistis pou fanmi Dezanklo, nou ka gen tout bagay nou. Men m mande jistis pou peyi m. M pa konn si nou byen enbi de sa m di nou non. Jistis pou peyi m. Pou yon lòt moun, responsab leta. Pou yon lòt moun pa viktim nan menm sitiyasyon sa. Timoun ki fòme, ki vle sèvi peyi yo. Papa yo di yo rete Etazini, yo di yo p ap rete. Yo di yo p ap rete. Pandan yo di yo p ap rete a, ki sa k pase? Yo mouri la. M pa ba jistis. Fanmi an pa bezwen jistis. Mwen m konnen, mwen nèg k ap pale avè w la, mwen pi pòv nan fanmi m. Alòske m se yon enjenyè sivil. Èske w rekonèt ke Leta egziste an Ayiti? Leta fayit. Li egziste men l fayit. Fò w konprann sa wi. M pa ka di li pa egziste men m nan jidisyè a. Mwen pale avè w la, m se yon nèg ki isye nan tribinal Tigwav. Se yon mèt k ap pale avè w la tou. Èske nou konnen vrèman nan peyi Dayiti. Degaje! M ap mouri Sendomeng, m ap mouri Ayiti. Woy! Woy! Non! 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 Jezi! Yo mouri la konsa, m p ap mouri Ayiti, m ap mouri Sendomeng. Sara m non! Sasou m non! Sasou m non! Woy! Woy! Cheri non! Yo grandi nan men m! Yo leve nan men m woy! Yo leve tout pitit mwen nan laplèn! Sa te ka rive pitit mwen tou! Sa te ka rive pitit mwen tou! Woy! Yo grandi ansanm! Yo leve ansanm mezanmi! Sa te ka rive m! Sasou! Sasou! Pandan 8 jou a, kisa w regle? Ki rezilta w bay nan 8 jou a? Kisa w fè? Komisè gouvènman jodi a fè 8 jou, kisa k fèt? Kisa k di? Kisa k bay kòm rezilta? Yo pa fè anyen, yo pa di anyen. Jodi a, se la fanmi Dezanklo, demen se fanmi nou l ap ye. Bann koken. Èske l nan jiridiksyon l? Komisè gouvènman l ye wi frè m. Èske l nan jiridiksyon l? Komisè gouvènman l ye, pa okipe l. Yo fè yo wi. Ke l pa t nan jiridiksyon l, si yo te asime responsablite yo. Si yo tout te asime responsablite yo, gen bagay ki pa t ap fèt. Si yo tout te asime responsablite yo, jounen jodi a, se pa sa yo nou t ap jwenn. Se paske yo tout, se lajan yo vin fè. Yo pa gen responsablite lavi moun. Yo banalize lavi tout moun. Ke mwen menm, ke ou menm, pa gen nou youn nan peyi sa k ap viv, vi nou se pa sou kont bandi l ye. Vi nou se sou kont gang li ye, li pa sou kont leta. Nou pa bezwen met espwa nou, vi nou sou kont yon leta. Vi nou sou kont gang. Si w wè yo poko rive sou mwen, yo poko rive sou ou, e yo k poko vle. Paske ke w anndan kay ou, ke w kote, bon, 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 y al pran pakè. E mwen m avè w ki anndan yon ti kay ki pa gen yon ti kouto. Yo k pa chwazi vin pran nou. Bagay moun komisè sa yo, youn pa asime responsablite yo. Pa gen leta nan peyi a. Mwen menm pou mwen, se bandi yo k leta. Paske se yo k ap panse pou lavi m, se yo k ap panse pou lavi w. On manifestasyon pasifik nan lari, on moun ap mande pou vi l chanje, pou l ka jwenn manje. Nan tout peyi di mond, moun dwe manje. Menm lè w p ap travay, yo mete w kote sosyal pou nou kapab manje. Moun nan pran lari, li di l bezwen manje, li pa mande w pou fè l kado manje a non, pou desann li pou li, pou l kapab achte l pou l manje, pou l nouri tèt li, pou l ka siviv anndan peyi l. Li chwazi rete pou l viv nan peyi l. Li mande manje, lapolis, komisè, leta, yo voye al simen gaz sou yo, al ba yo bal, tiye yon pil moun Okay mouri. Pandansetan, gang yo fè manifestasyon lè yo vle. Yo bloke zòn yo vle. Yo bloke kote yo vle. Kiyès k ap dirije nou? Kiyès sou kont kiyès nou ye? Afè leta a, sa pa egziste. Moun sa yo sipoze chache kote yo met kò yo. Paske yo pa leta. Moun ki responsab leta, lè yo di on moun responsab, Ou tankou se yon paran k anndan yon kay. Vi m sou kont ou. Vi w sou kont li, ta sipoze sou kont yo. Tout sa k ap fèt, manje w sipoze sou kont yo. Ayiti, manje se yon liks. Lè w pran lari, ou di w grangou, ou di w bezwen sekirite, moun k ap mete sekirite a, lè l pran lari, yo pa fè l anyen, ou menm ki rele w di w bezwen sekirite, yo vide bal sou ou. Tristès. E m santi mwen un peu agonize. E paske on départ brutal de ces jeunes filles e ki te kapab pwomèt anpil pou la nasyon. E paske daprè temwayaj mwen genyen de yo, se de moun ki gen yon fòmasyon akademik solid e ki t ap travay o sen de FJKL, kòm nan sikonskripsyon administrativ FJKL. Yo se de moun memoran an dwa. Donk se de moun ki te ka itil peyi a a un niveau ou à un autre niveau, ki malerezman kite nou. E donk se avèk yon santiman, je dirais, de tristesse, e nou wè ke n ap asiste a fineray yo maten. M panse ke Leta dans son plus haut niveau, notamman sistèm represif ayisyen an, nou pran akt ke sitiyasyon sa pa ka ret ankò. Men remake ke gen anpil avanse k ap fèt o nivo konba kont ensekirite a. O nivo de la polis nasyonal, yo fè anpil efò. E nou zòt o pakè, komisè gouvènman yo, nou genyen volonte pou nou kontinye fè pouswit legal kont tout bandi k ap simen dèy nan sosyete a. Defere yo pa devan ki de dwa pou ke nou rekeri lapèn pou yo nan lè yo pa rive pou al jije e konfòme a la lwa. Donk sètadi ke se siyal sa nou voye jodi a bay tout bandi, nou di yo se pou yo kòmanse kesyone tèt yo ke sa pa ka ret konsa e to ou ta y ap pran yo kanmenm, y ap trake yo epi yo reponn de sa yo kouche. Komisè Lafontant, kilè nou konte rekipere pakè Pòtoprens? Je réponds à cette question bientôt. Èske gen lòt kesyon ankò nou ka poze mwen pou m kapab ale paske m pa p rete ankò la. Gen lòt kesyon? Kisa pakè Pòtoprens konte fè pou ede nou konbat fenomèn ensekirite a? E mwen di l deja, lapolis gen misyon pou l trake bandi e defere yo a la jistis. E nou zòt, nou genyen pou devwa voye yo al jije pa devan otorite denstriksyon yo e rive pou y al jije, n ap rekeri lapèn pou yo e ke mentnan pou yo kapab pije pèn yo nòmalman e pou yo voye siyal bay lòt moun dèyè k ap seme dèy nan sosyete a ke sa pa ka ret konsa ankò e fò l fini. E sèlman je signale, se youn nan pi gwo, youn nan pi gwo kote e ke bandi yo jwenn pou yo fè dega yo, se nan kesyon zam lan. Ou remake ke zam yo kòmanse, y ap denonse yo, moun k ap fè trafik yo, y ap denonse yo, lapolis arete yo, e pakè yo ap pousuiv yo nòmalman. Èske se yon siy de feblès e le fèt ke pakè Pòtoprens poko ka. Je réponds à cette question bientôt. Je réponds à cette question bientôt. Dakò, mèsi bokou, mesye dam. Laprès pale an liy televize. Je réponds à cette question bientôt. Dakò? Mèsi bokou. Mèsi bokou. Je réponds bientôt à cette question. Mèsi bokou. Peyi a anvi konn sa, komisè. Mèsi bokou.